Medam di mesye, tankou n ap gade la, sa son kous k ap fèt nan Jakmèl, peyi m. Ok, m pral pran medam yo, paske mesye yo, yo rive deja. Nou gen chanpyon an, nou gen dezyèm, twazyèm nan deja nan mesye yo. Kounye a la, nou pral, n ap tann medam yo. Medam yo poko rive, paske nou konnen depi se fi, se toujou konsa. Depi se fi. Fi yo toujou nan kouri, y ap toujou dèyè. Men n ap tann medam yo ansanm avèk mwen. Medam yo dèyè, s on kous. Pataje live lan pou nou wè kiyès k ap chanpyòn. Ok, pataje, share the live. Chassi in the house. Ban m montre nou vizaj mwen. Sa se atis pa nou an Chassi nan peyi l, Jakmèl. Ok, wè m abiye tankou spòtif, paske se spò m ap ankouraje. Nou pataje live lan, pataje li, paske medam yo la dèyè, y ap vini. Nou gentan pran premye nan gason yo, dezyèm nan gason yo, twazyèm nan gason yo. Fi, medam yo poko rive, m pral chache premye, dezyèm, twazyèm nan gason yo pou nou wè vizaj yo, men yo rive deja. M pral chache yo pou nou. Pataje live lan, pataje. Charles! Kijan live lan ye? Kijan kous lan ye la? Paske medam yo poko rive. So far, nou gen Sidonie ki an premye la k ap vini. So li prèske rive la kounye a la. Ok, nou pral pran vizaj premye, dezyèm, twazyèm gason yo. Ann ale. Mache, mache, ann al montre nou. Premye, dezyèm. Fòk mwen di nou se Osaka Fondasyon ki rann kous sa posib. Ok, sa se mesye k ap bay nòt yo, nou ka wè. Men m ap veye medam yo toujou, youn nan fi yo poko rive. Youn nan. Misye bat pou vitès. Men nou gen premye, dezyèm nan deja, se pa pwoblèm. Kote premye, dezyèm, twazyèm nan gason yo? Non, fò m veye fi yo wi, m pa ka al twò lwen non men. M pa ka al twò lwen. Lè fini m ap pran mesye yo pou nou wè. M pa ka al twò lwen, m ap veye medam yo. M ap veye medam yo. M pa ka al twò lwen non. Pataje, pataje live la pou nou wè kiyès k ap chanpyon nan medam yo. Pataje, share the live, n ap veye medam yo paske mwen men fanm m ap sipòte jiska prezan la. M pa ka al pran moun ki chanpyon deja. San ke m poko gen medam yo k ap vini. Ok? Nou pral chèche medam yo. Moun ki moun pa ka kanpe dèyè. N ap tann, n ap tann medam yo. N ap tann, n ap tann. N ap tann. Jiska prezan la, medam yo poko rive. Share live la, share live la, pataje live la. Pataje le live, medam e mesye. Paske kous lan la, li pa piti nan Jakmèl. Bon, medam yo poko rive. Bon, m kouri m al pran premye, dezyèm chanpyon pou nou. Paske medam yo poko rive. Medam yo la poko rive. Share the live pou nou ka wè kiyès k ap chanpyon. Share the live. Keep going guys. Share the live. Tankou n ap gade la men chanpyon an. Sa se, kisa w ap di moun yo k ap gade w? Ou gen 526 moun k ap gade w la, kisa w ap di yo? Bon, anfèt, m ap salye nou. E, anfèt, bagay yo pa t vrèman difisil, mezanmi, bagay yo pa t te vrèman pa difisil pou mwen. Sou wout la, m te vin arive ap pran kranp, men kanmenm, m te fokis, m te fokis. Veye medam yo mwen. E, jan m di nou an, mezanmi, e m ap salye tout moun k ap gade nou nan live la. Anfèt, se te yon konpetisyon, se te yon inisyativ ki te vrèman enteresan. Alò, n ap oblije al chache medam yo, wi. N ap di tout moun, rete travay, travay, fokis, fokis, pa kite okenn Share the live, share the live. pwoblèm ap dekouraje nou. Mezanmi, premye bagay la, se spò a ki enpòtan. Spò a ki enpòtan. Alò, se te yon inisyativ ki te vrèman enteresan, jan m di nou. Alò, n ap di tout moun mèsi, ki te patisipe ansanm avèk nou, e tout medya yo ki te ansanm avèk nou, e n ap salye tout moun. Ok, nou pral chèche medam yo. Nou pral chèche medam yo. Nou pral chèche medam yo. Woy! Men premye fi a, men li, men chanpyòn nan. Men chanpyòn nan. Men li, men li, men li, men li. Sa se premye fi. Sa se li ki chanpyòn. Men ni. Kay te di l t ap chanpyon. Kay genlè mouri nan fim nan. Sa se chanpyòn nan. Kanpe, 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 ou pa ka gwo atlèt, ou fin chanpyon. Ba l ti dlo, kanpe, kanpe. Kanpe, ok. Ou pa ka kouche atè, pa kouche. Pran souf, pran souf, ok. Mache, mache. Fè ti mache, fè ti mache, leve, fè ti mache. Kenbe l, fè ti mache, ti mache, ti mache. Pa gen kouche, paske ou chanpyon deja. Nou gen chanpyon, nou gen chanpyòn nan, wi, sa di. Nou gen chanpyòn nan. Kay, Kay pèdi batay la. M pral chache Kay pou m pale avèk Kay. Paske te gon ti dam ki rele Kay. Li fè de. Share live la, share live la, share live la. Kite ou mèt lage l, mesye. Lage dam nan non. Li pa ok, li pa ok. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Nou gen chanpyon an epi nou gen chanpyòn nan. Kite l fè ti mache pou l rilaks. Nou pral chache dezyèm fi an. Jiska prezan la nou gen, ban m fon ti vire kamera pou nou wè jan m kontan. Paske nou pa ta fon ide jan m t ap chache fi an. Fòk mwen di nou tout sa k ap fèt la se Osaka Fondasyon ki rann kous lan posib. Fòk mwen di nou mwen te yon gwo atlèt tou avan. Aprè sa mwen vin chasi. Ok. Jiska prezan mesye ap rive. Gen fi ki bat mesye yo. Bravo pou yo kanmenm paske yo fè efò. Oh oh men sa tonbe. Men li fout, li tonbe. Li tonbe. Leve li, leve l ba l ti dlo. Men dezyèm fi a. Se dezyèm fi a. Dezyèm fi. Misye tonbe. N ap wè si nou p ap gen twazyèm fi. N ap wè si nou p ap jwenn twazyèm fi a la. Nou gen yon fi, de fi. Travèse liy nan. N ap tann twazyèm fi a, wi, n ap tann twazyèm fi a. Paske nèg sa yo k ap rive la, fòk mwen di nou, mèdam, di mesye. Nèg sa yo k ap rive la, gentan gen fi k rive avan yo, e nou gentan pran premye, dezyèm, twazyèm nan gason yo. Sa vle di nèg sa yo la ki rive la, m pa konnen kote yo te ye, si yo te poze nan wout lan, men yo potko rive. Sa se mesye yo, mesye yo k ap rive la, men yo. Men yo, men yo. Mesye sa yo pa ka kouri a mèdam yo, paske gen de fi la ki gentan rive sou mesye sa yo. Men yo, men yo, men yo, men yo. Men yo, men yo. N ap chache twazyèm fi a, nou poko jwenn twazyèm nan mèdam yo. Non, nou poko jwenn twazyèm nan. N ap tann toujou. Fòk mwen di nou se 10 kilomèt kous lan. Se 10 kilomèt, yo soti lwen pou yo rive la. Men twazyèm fi a se Kay. Fòk mwen di nou guys, Kay te di l ap chanpyòn. Ane sa se li menm k ap genyen. Kay fè 2 ane l ap genyen, ane sa li twazyèm. Ok, men twazyèm nan, li rele Kay, l ap vini la kounye a. Li rele Kay. Nou gen premye, nou pral fè ti pale ak Kay paske Kay te di nou l ap chanpyon. Kay te di nou l ap chanpyon, Kay twazyèm. Nou pral dèyè Kay. Nou pral chèche Kay. Kay se twazyèm li ye. Travèse liy nan Kay paske w ap gon bagay kanmenm, w ap gon prim kanmenm. Travèse liy nan, wi, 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 men Kay. Men Kay. Kay te di konsa li menm l ap genyen ane sa ankò paske li fè 2 fwa se li menm k ap pran tout prim yo y ap bay lan. Enben jodi an, Kay twazyèm paske se konsa kous lan ye. Dèfwa w ka panse w pral genyen epi w al lage twò vit a twòp vitès, ou pa rive chanpyon. Ok, nou gen Kay. Mesye sa li menm ki soti pou l mouri la, nou pa konnen. Ban m wè sa k pase mesye sa. Mesye sa pa santi l twò byen. Fò nou ba l ti dlo pou l souke nan bouch li. Pa ba l dlo pou l bwè non. Non, pa piga l bwè dlo. Ba li ti dlo pou l souke nan bouch li, bwè ti gout. Li ka mouye gòj lan yon ti pe. Ok. Sa se chanpyòn nan, right? Kisa w ap di fanatik Shassy k ap gade w la kounye a aktyèlman? Ou gen 700 moun k ap gade w. Èske w te konnen w t ap yon chanpyòn jodi an? Wi. Ou te konn sa? Wi. Èske Kay, konbyen fwa w chanpyon deja nan konkou sa? Bon, se premye fwa ke m chanpyon, men ane pase m te dezyèm, m te vis chanpyon. Ok, kiyès ki te chanpyon ane pase? Kay. Se te Kay, right? But kijan w santi w kale Kay a jodi an? Santi m fyè ke m. Èske w abitye bat li nan bagay deja? Wi, wi, se kòmsi lè nan Lè n ap antrene, ou konn kale l deja? Wi. Ok, jodi a w kale l pou de vrè? Wi. Ok. Nou pral fè ti pale ak Kay, Kay. Ou twazyèm kanmenm, w ap jwenn yon bagay kanmenm. Kisa w ap di moun yo, Kay? Bon, m ap di tout moun ki te ankouraje nou mèsi. Sitou pou kòch la ki te toujou ap travay avè nou, ki pa t janm lage nou, ki te toujou ap ankouraje nou. M ap di Fondasyon Zaka kenbe la, paske l ap ede jèn yo avanse. E se dezyèm nan, e se sè. De premye avèk dezyèm nan. Ok, ou se dezyèm. Kisa w ap di fanatik Shassy avèk fanatik spò k ap gade w la? Kisa w ap di? M ap di tout moun mèsi dèske yo te ankouraje m. M ap di coach la mèsi tou dèske li te pran tan l, li te pran tout atansyon l pou l te antrene avè nou. E m ap di tout moun nèt mèsi. E m ta renmen pou salye Ozaka kote li a mèsi. Ok, ban m di w yon bagay. Coach lan, t ap pale ak coach lan talè. Ou se sè ti dam ki chanpyon, pa vre? Ou se sè l. Kijan nou te pale antre nou, kisa nou te di? Ou te di l ap kale w oubyen l ap di nou yon ti bagay? M te di l m t ap kale l men. Li kale w kanmenm? Men kanmenm ou dezyèm. Bagay yo pral yon sèl kote, nan sèl kay. Ok, sa se coach lan. Coach lan di nou yon ti bagay non, pale ansanm avèk nou. Bon, kanmenm menm nou remèsye Fondasyon Ozaka, jounalis yo ki prezan e pou fè lemond wè jèn talan sa yo ke Ayiti, Jakmèl Mòn Oje genyen. E m panse mwen konseye yo, mwen travay, mwen pale avè yo anpil, kote ke se 3 atlèt ki anndan isi an nan IO Atletis, nou travay anpil, kote ke nou te di se nou menm ki pou pran tout bagay. Wo, sa vle di ou se coach 3 mèdam sa yo, ki bagay la? Wi, mwen se coach atletis yo, fizik, epi mwen se youn nan konseye yo tou. Paske m souvan konseye yo pou yo kenbe la paske yo gen yon bèl talan e fò n frape, fò n lite toujou. Men kijan w santi w lè ou pote viktwa konsa nan yon konkou k ap fèt? Bon, kanmenm m santi m fyè de talan m yo, m santi m fyè, m santi m wo paske mwen wè gen talan an Ayiti, sèlman nou bezwen ankadreman. Ok, bon bagay, bon bagay. Mèsi anpil. Nou wè bagay lan, se coach ki travay avèk 3 mèdam yo, se, an? M pa pale? M pa pale. Nou wè bagay yo, coach ki travay ansanm avèk 3 mèdam yo, enben, se 3 mèdam sa yo ki chanpyon. Mwen m konsidere yo tankou 3 chanpyon paske depi w ka rive la ou kouri 10 kilomèt, paske mwen m sonje lè m te nan spò, m te konn kouri 10 kilomèt, A laj mwen te gen, laj mwen te gen 12 an, lè sa, 13 an, mwen te yon chanpyòn tou. Aprè sa, mwen vin lage m nan mizik, nou konnen, bagay yo ki jan yo ye. Fòk mwen di nou ke kous sa li posib gras a Osaka Fondation, ok, avèk sipò Shassy. Ya, kounye a n ap vire kamera sou moun yo, n ap vire kamera sou moun yo, share live lan. Bon mesye sa nou wè la ki pa santi l twò byen. Li pa santi l twò byen. Men l rive kanmenm, se kelke choz. Men l pa santi li twò byen. Li pa santi l twò byen an. Men li. Wi. Li pa santi l twò byen. Ok. Fon ti rale, fon ta fon ti enspire, respire. Kontinye gade nou, ouvè zye w. Yes, paske li pa santi. Kòman w rele? Kòman w rele? Blanco! Ok, ok. Blanco la, paske li sonje non l. Depi l sonje non l, li la. Blanco la. Depi l sonje non l, li la. Li la. Depi Blanco sonje non l, li la. Gen jèn. Gen jèn la, ou konprann. Fon ti pale ansanm avèk nou non mesye. Kijan nou santi nou aprè kous sa? Bon, nou santi nou anfòm. Nou santi nou anfòm. Santi n mye, n santi n pa mye. Poukisa w pa santi w twò mye ou menm? Paske pakou a. Pakou a long? Li difisil? Enben lè w t ap kite lakay ou, ou te panse w t ap chanpyon oubyen ki di nou yon bagay, pale avèk nou. Mwen te met sa nan tèt mwen. Ou te met sa nan tèt ou? Men w pa t si? Non, yo poko bwè dlo. Mesye, ah ok, mesye sa pa vle pale. Men men mesye yo, pale ansanm avèk nou, nou gen 1000 moun k ap gade nou la, 1000 fanatik Shassy. Kijan w santi w aprè w sot kouri 10 kilomèt sa a? Ok, mwen di bonjou avèk tout popilasyon Sidès lan. Answit, mwen di bonjou avèk tout kòlèg ki te patisipe nan aktivite ansanm avèk nou. Mwen menm se Jean Moïse, ok, m se pwofesè edikasyon fizik espòtiv. Youn nan rezon sa fè mwen te plis patisipe, se d'une façon ke pou m ka sèvi jèn yo, sa pou egzanp. Paske otomatikman depi se pwofesè EPS ou ye, ou se coach, lè timoun w ap fòme yo, wè sa yo wè ou nan jan de aktivite sa yo, sa ap sisite yo fè plis efò pou yo pa tonbe nan delenkans jivenil. Lè jan de aktivite sa yo fèt, li ede anpil jèn, wè sa nou nan depatman Sidès lan, li enpeche yo pran dwòg, li enpeche yo pran alkòl, d'une façon ke, wè sa non, pou yo ka kenbe yon liy dwat. Epi m ap felisite avèk staff IORA ki òganize gwosè chenn aktivite sa. M ap mande yo, olye de yo fè l chak ane, pou yo ta fè l, wè sa non, omwen 3 fwa pandan ane a, d'une façon ke pou yo toujou kenbe jèn yo an aktivite. Depi yo, jèn nan konnen y ap fè l pandan 2 a 3 fwa pandan ane a, sa ap sisite yo toujou travay, ok, pou yo kenbe tèt yo an aktivite. Lè sa yo pa pral pran dwòg, yo pa pral pran alkòl, lè sa de to delenkans jivenil la, l ap Paske nou konnen espò pa mele avèk jan de bagay sa yo. Bon bagay. Mèsi, nou kontan pale avè w. Mèsi, pa de pwoblèm. A moun nou sot pale la se yon coach, li kouri pou l motive lòt yo. Ok, se byen, se byen kanmenm. Mesye, ou se yon coach tou, pa vre? Ou se yon abit? Ok. Talè a, nou te tande w te di ke ou t ap bay vag. Men nou wè ou rive kanmenm. Sa k pase? Non, vag la se pa di m di m bay vag la. Se ankourajman li ye. Lè m di m bay vag la, se pa kòmsi ta di pou m dekouraje lòt yo tou. Se yon mwayen k ap pèmèt ou. Vwala. Kenbe wout la pou nou rive. Ok. Enben mèsi wi. Ok, nou t ap pale ansanm avèk mesye a la, m pral montre nou li la kounye a, li leve, li anfòm. Èske l ap ka pale? Li anfòm, wi. Bon sans misye vin sou li kounye a. Ok, granmoun, ou anfòm. Tande, Michel, kijan l rele? Michel. Michel, ou gen yon bann moun k ap gade w la sou Facebook. Kisa w ap di yo? Ah, ou son aktè. Ou pa santi w twò byen, pa vre? L ap pale, l ap pale, ou konnen. Ok, li poko ka pale, li poko ka pale. Misye lwen toujou, oh, li poko ka pale. Li poko ka pale, an? Fò n al pran moun yo non, ann ale non. Nou pral pran moun yo devan. Nou prale pran moun yo, nou pral poze lòt moun ki t ap gade kesyon. M pral pale ansanm avèk dezyèm nan gason yo. Nou potko pale avèk dezyèm nan gason yo. Mesye, bonswa, kijan w ye? Ou se dezyèm nan mesye yo, kijan w santi w? Bon, m santi m alèz, menm si m pa t goumen, menm si m pa t vini pou m te dezyèm, m te vini pou m te premye, bon, m arive dezyèm. M di mèsi. Talè a m t ap gade w, m te dèyè machin nan, epi w t ap double Alexandre avèk yon vitès, poukisa? Bon, paske m te bezwen double li epi pou m rive pi devan pou m te ka kouri pi vit. Li di bon, l arive double m ankò l tou ale kite m. Men w te double l twò vit, pa vre? Wi. M ap tou ba w yon ti konsèy paske mwen menm m se yon ansyen atlèt tou. Lè yon nèg devan w, pa double l vit. Mache dèyè pye l, fè l sou. Apre sa w pral bat li pou vitès lè w prèske rive. Se sa. Ok. Se sa moun yo pa konnen. Lè moun nan devan w, pa kouri bat li paske si l devan w se rezistans li genyen, ou menm bat li pou vitès. Pa kite l ale dèyè, kite w, rete dèyè pye l, fè l sou. De tanzantan fè kòmsi w pral double l, ou konprann. Aprè sa, kou pral rive, double l. Ou konprann, se konsa bagay la te ye la nan Jakmèl. Mwen di nou, fò m pote bèl imaj sa yo pou nou, nou pral devan devan nèt. Men misye dezyèm kanmenm, li dezyèm kanmenm. Kanmenm se kèlke choz, paske li dezyèm. Timoun, timoun, bonjou, kijan nou ye? Chasi k ap pale avèk nou e nou gen anpil fanatik Chasi k ap gade nou la. Kisa n ap di de kous sa? Èske nou konn abitye kouri deja? Nou konn kouri? Ou konn chanpyon? Ou te twazyèm yon fwa? Ou pral kouri la ankò? Ooh! Kisa w panse w ap ye? W ap premye, dezyèm, twazyèm ane sa? Ou ka dezyèm? Poukisa pa premyè? Ou pako konnen? Ou panse gon moun k ap genyen w? Kiyès li ye? Oh zanmi w nan? Se ou menm k ap premyè? E ou k toujou premyè? Non? Ki moun ki toujou premyè? Ou menm? Bon, li renmen zanmi an kanmenm, li di se zanmi l lan k ap premyè. Èske w ap ba l premyè? Li toujou kale w, pa vre? Non? Poukisa w di w ap ba l premyè? Poukisa w di sa? Paske w tèlman renmen zanmi an, w ap kite l chanpyon sou ou? Sa se timoun yo, nou pral gen plis pa timoun yo la talè, nou pral filme timoun yo. Ok? Men an atandan nou pran granmoun yo, nou pran moun ki gen 18 an e plis yo. Mackenson, di nou non, gon moun ki pa renmen kamera la, gon moun ki pa renmen kamera. Men ni, l ap kouri wi, men ni. Mackenson, di nou kijan w santi w, ou gen 900 moun e plis k ap gade w sou paj Chasi, sou paj mwen. Kijan w santi w, paske nou, ou se youn nan moun ki t ap asiste kous la ansanm avèk nou. Bon, franchman, m kapab di w m tèlman santi m kontan e m se yon nèg ki trè chanse tou pou m te gen chans pou m te asiste yon sèten evènman e m kapab di mwen vrèman emi paske m pa t janm, m konnen jèn Ayiti gen talan men m pa t panse a talan te rive alekstrè. Mwen menm m gen chans m te wè sa, se te yon bagay ekstraòdinè, se te yon bagay ineksplikab. Pou wè bonòm nan kòmanse, mwen menm m kapab di sensèman, malgre m panse m leve fè m gen gwo bibit, depi m te leve pye m panm m t ap tonbe bip. Ok, ok, ok. Pou wè nèg la fè tout wout sa yo menn, se yon bagay m bay misye anpil respè e non sèlman pa misye sèlman, mwen bay tout twoup, tout jèn ki te gen chans patisipe nan konkou sa, mwen ba nou tout respè paske se travay la te di, paske pa gen bagay. Francky, ou se youn nan òganizatè yo, Francky, di nou yon bagay an de mo, an un mo. Bon, jiskaprezan, dezyèm ane kous la ap fèt la. Ane k ap vini 2022, n ap pi byen prepare nou toujou. Bon bagay. M apiye ke moun Mòn Oje byen resevwa nou, men n ap avanse. Yeah, paske Francky n ap gade la se yon òm dafè, li pa ka rete twòp. Di nou yon bagay, di nou yon bagay. Menm si n konnen w pa renmen kamera, di moun yo yon bagay. Ou gen 900 moun k ap gade w. Li pa vle pale, li pa renmen pale. Men se moun sa ki an tèt, ki òganize kous la, se li ki rann kous lan posib pou nou. Li pa renmen pale, nou ka konprann sa, nou ka konprann sa. Nou ka konprann sa, nou ka konprann sa. La se foto k ap pran premye, dezyèm, twazyèm. Non, sa se premye, dezyèm nan gason yo. Premye, dezyèm, foto k ap pran. Premye fi. Ok. Foto k ap pran. Padon wi Kay. Foto, foto k ap pran la. Adwat toujou, adwat toujou. Fon ti avanse pou plas plis kole, wè. Chanje, chanje. Premye fi. Ok. Wi sa, premye fi. Tandis que sa se, sa se Premye, dezyèm. Premye, dezyèm. Fi e gason. Premye gason, Alexandre nimewo 003. Yes, sa se premye fi. Kòman w rele ankò? Kòman? Sidoni, 0063. Dezyèm gason. Dezyèm gason, Willington, 024. Dezyèm fi, Dovely, 062. Fòk nou di yo se de sè. Wè. Youn premyè, lòt la dezyèm. Ok. Se de sè. Sa vle di sa e chanpyon an la. Vwala. Chanpyon. Non, men Alexandre la, wi. Alexandre la. Kouri tou, men. Ou pa kouri tou, ou pa konn kiyès ki rive anvan ebyen. Men li te di. Non, non. Misye ta te youn nan moun atlèt yo ki t ap kouri. Misye pa konn li chanpyon. Vini m pale w, vin fon ti pale ansanm avèk moun yo. Vini, vini. Vin fon ti pale avè nou. Oh, n ap kite w fon ti pale. Ou te nan kous lan, ou pa konn ki moun ki premye, ki moun ki dezyèm. Èske w konn konbyen w ye ou menm? Mwen menm? M nan 18èm yo konsa. Ok, ok, ok. Men w pa si. Premye a se Alexandre. Ok, ou mèt fon ti pale avè nou non, paske nou wè ou anvi di nou bagay. Pale avè nou. Jounen 2 janvye a, se yon gwo. Non, ou vin twò pre kamera, fon ti ba. Ou mèt fon ti ba. Se yon gwo jou pou aktivite k ap fèt o nivo. Jakmèl nou ye, cheri, Pierre. O nivo Jakmèl. Sa vle di chak ane, nou sou dezyèm ane, depi n ap fè konkou sa. Ok, vin fon ti filme m ansanm avèk chanpyon yo. Nou sou dezyèm ane, pa vre? Wi. Ok. M ap fon ti kanpe bò chanpyon. Mezanmi, ban m pase nou, w ap fè foto anba. Sa sou cho. Konbyen moun, gade, gade bòs, konbyen moun ki nan. Yeah. Konbyen moun bay sa, Bozo? E chanpyon e Bozo. Toutalè an ap swiv. Misye, misye ba w. Paske live la se te pou sa, pou wè tout sa k ap fèt, tout sa k ap pase. Moun kote wè men atè a telefòn mwen. Tout olan pakou la, w ap mèt misye bon bagay. Motive nou pou wè sa k ap fèt. Toutalè, toutalè. Èske tout moun k ap gade a patisipe nan sa k ap fèt? M ap swiv kamera a, Yeah. Bon, fon ti foto, nou va. Anfòm atlèt. Moun k ap pale de Mackenson nan nou wè w. Nou gen anpil moun Jakmèl anba live lan. Gen anpil moun Jakmèl anba live lan. Nou gen anpil moun Jakmèl anba live lan. Anpil, anpil moun Jakmèl. Bon, bon aktivite k ap fèt la. Anpil aktivite k ap fèt la. Sa se timoun yo ki pral kouri. N ap gade la. Se kous pa timoun yo ki pral fèt. Sa se kous pa timoun yo ki pral fèt la, pa vre? Wi, wi, wi. Ok, n ap tou rete branche ansanm avèk mwen si se kous pa timoun yo ki pral fèt la. Wi, kous pa timoun yo ki pral demare la. A di, premye a gentan fini, kounya nou pral mare kou pa timoun yo. Ok, bon bagay. Ok, yo. Sa se kous pa timoun yo ki pral fèt la. Kous pa timoun yo ki pral fèt la. Ti fi apa, ti gason apa. Sa se kous pa timoun yo. Timoun yo la ki motive. Konbyen kilomèt yo pral kouri la? Konbyen mèt y ap kouri alò? Konbyen mèt timoun yo pral kouri la? Nou poko konnen. Ou pral kouri, konsi w ap kouri? Konbyen mèt timoun yo pral kouri la? Kiyès sa? Kote? Francky, pou timoun yo, konbyen mèt y ap kouri? Anviwon 2,5 kilomèt. Ok, ok, timoun yo pral kouri, wi. Wi, 2,5 kilomèt la. E nou pral avanse la. A konbyen nou ye la? La, l ap monte la. Oh, n ap bonbade, n ap bonbade. Okontrè, l ap desann paske nou te pi wo. Ok, nou pral, n ap branche la pou timoun yo. Ki kote timoun yo ap rive? Nan plas anba y ap sòti anpi la. Mache Jefwa? Nou desann dezyèm nan, yeah. Ok, m ap retounen live pou timoun yo paske m pa ka tann, m pa vle entènèt mwen an. I mean, m pa vle pèdi chaj. M ap retounen pou timoun yo ansanm avèk nou pou nou ka wè an gwo kijan tout bagay pral pase. Epi dèke yo kòmanse, epi m ap restart, m ap restart live lan pou nou, ok? Much love, mwen renmen nou anpil. Mwen felisite nou pou motivasyon nou. Nou toujou la ansanm avèk mwen, kèlkeswa aktivite m ap fè a, nou toujou la. Fòk mwen di nou ke premye, dezyèm, twazyèm nan, premye a se 5000 dola US l ap jwenn. 5000 dola US, sa vle di se pa ti kòb, se pa pou ti kòb, se pa pou granmesi nou t ap, moun yo t ap kouri. 5000 dola pa yon jwèt. Donald Trump, 5000 dola bon dola, bon dola, premye a se 5000 dola, bon dola Donald Trump lan. Ok, so nou pral pase la, aprè sa nou prale, m ap pral pou timoun yo, ok? Mèsi anpil.